Merci Seigneur. Alléluia. Toute gloire, tout l'honneur pour vous, Seigneur. Si nou la toujou, se paske ou fè l. E nou dwe rakonte sètènman sa w fè. Men se kòman dèfwa ki enposib la. Merveilleux, oh Dieu, nou mande w ke pèp ou an kontinye prepare pou al kontinye, ebyen, loure w, adore w atravè ansèyman pawòl ou, atravè mesaj pawòl ou. Fè l pou nou ankò maten an, jan w konn abitye fè l. Seigneur, pale, pale. Seigneur, se pou di pèp ou an, sa w ap di la, se vre, wi. Pale, Seigneur. Konvenk yo ke pawòl ou, li enfayib. Pawòl ou, Seigneur Dieu, li vrè. Li enspire de ou. Ede yo kapab, oh Dieu, mache nan pawòl ou. Fè gras maten an. Nan non Jezi ke nou priye. Amen. Legliz Bondye beni. Legliz Bondye beni. Kiyès ki kontan li ap adore Bondye maten an? Èske w kontan w ap adore Bondye maten an? Amen. Sanble gen moun ki pa kontan. E m souvan poze kesyon sa a. Èske pèsòn dèfwa pa ka kanpe pou temwaye kont Bondye? Sa vle di Bondye fè yo mal. M ta renmen dèfwa si m pa jwenn kèk moun konsa, ke ki mal ke Bondye fè yo, e kisa ke Bondye fè yo. Yon moun ta vle temwaye, nou t ap byen kontan tande temwayaj sa a, ki yon jou Bondye te fè l mal, ke se pa sèlman se nan jistis Bondye li pini nou. Amen, legliz. E maten an nou e kontan e pou nou kontinye e pale pou Bondye, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, l'immortel, l'invisible. E se vrèman yon gras, dèfwa gen moun ki di se yon gras, e men ki pa konprann an reyalite nivo gras sa a. E mwen menm lè m di se yon gras ke Bondye fè m pou m pale pou li, e se vrèman yon gras ke l ye. Ebyen, maten an, mwen byeneme, san ke e nou pa pèdi tan, nou gen yon sijè ke nou ta renmen pataje avèk ou. E nou konnen, e m gon defo, e lè m ap pale pou Bondye, m ta renmen ou menm tou gen Bib ou nan men. Sa se youn nan gwo defo ke m gen. Paske m konnen, m ka di w sa, lè w al lakay ou p ap li vre. Donk, se ke m ap tou ankouraje w pou li avè m kounye a. Amen. E pou li avèk mwen, yon fason ou ka di pandan semèn nan ou te li Bib. Pou moun ki pa abitye li Bib pandan semèn yo. E ou ta wa tou di ke ou te li Bib pandan jou sa yo. Sijè sa ke n ap pataje avèk ou la, li vrèman sòti nan Senyè nou an, nan Mèt nou an, nan Papa nou ki vle kominike nou, anben kichòy pou nanm nou, e pou nou kapab pase yon fen wikenn e yon semèn beni, e pou nou kòmanse yon lòt semèn. E sijè ke n ap wè avèk ou maten an, se ke genyen plis dimansyon, genyen plis nivo nan Bondye. Èske n avè m legliz? Genyen plis dimansyon, genyen plis nivo nan Bondye. Lè mwen di genyen plis dimansyon, genyen plis nivo nan Bondye, sa vle di nivo ke w genyen an la, dimansyon ke w genyen la nan Bondye kounye a, li ka ogmante. Youn nan rezon ki fè ke li kapab ogmante, se paske n ap sèvi yon Dye ki ilimite. Se ke Bondye pa gen bout. E sa k fè yo rele l Letènèl. Li pa gen yon pouvwa tankou lèzòm ki mezire. E tankou gon kote m ka rive, gon kote ke m pa ka rive. Se ke pouvwa ke Bondye genyen, li ilimite. Donk, lefè ke li limite, sa vle di, plis ke w kapab resevwa, plis dimansyon ke w kapab pran, anben, se plis Bondye ka ogmante l. Maten an, m vle pataje sijè sa avèk nou, byen byeneme. Se paske genyen yon bagay ki toujou devye nou e fè nou anpil fwa pa vle chèche yon lòt nivo lakay Bondye. Bagay sa m konnen menm nan domèn bagay monden, anpil moun dèfwa yo kanpe nan wout ladan l. Se la nostalgie du passé. Se lè pa egzanp moun nan fè yon eksperyans deja, li gon bagay ke l te, yon bagay ki te rive l deja. Epi donk, li pran bagay sa kòm lafen. Donk, se ke moun nan jis satisfè avèk sa k te rive l la. Ou pral remake, se youn nan pwoblèm ke nou genyen nan kilti ayisyèn nou yo. Nan kilti ayisyèn nou de preferans, paske pa gen plizyè kilti ayisyèn. Nan kilti ayisyèn nan, se ke li difisil pou jwenn on moun te gen yon etid ke l te fè, epi pou l di w yon bon maten li pral resikle de etid ke l te fè a. Ban m pran pa egzanp nan domèn politik. W ap wè majorite politisyen nou yo, mè byeneme, tout sa ke y ap fè, se sa ke, tout sa y ap pale de yo, se sa ke zansèt yo te fè pou yo. Kisa zansèt te fè? Men kiyès Desalin te ye, men kiyès Kristòf te ye, men kiyès Petyon te ye, men kiyès entèl te ye. Men yo pa janm yon jou di kiyès ke nou ye jodi a, èske n pa ka fè plis pase moun sa yo? Yo limite. Donk se ke yo pa dakò resikle, se paske nostalji pase a tèlman predomine yo, li vin pèmèt ke yo pa menm wè kòman pou yo devlope nan fiti. Se sa ki rive, mes bien-aimés, dans le domaine spirituel, nan relasyon moun ak Bondye. Ou ka remake anpil moun toujou temwanye de pase. Sa Bondye fè pou yo nan pase. Ou ka wè anpil moun toujou ap di w kòman Bondye te konn itilize yo dans le passé. Lè yo pran tout egzanp sa yo, sa Bondye te konn fè dans le passé, se kòmsi Dye ki ap sèvi a, li kanpe la. Se kòmsi Dye pa ka kontinye fè l toujou pou yo. Se kòmsi Dye ki te konn fè l pou yo a, anben Dye limite, donk dimansyon ke m te gen a Bondye a, li jis yon bagay pase. Tandiske, gen vèsè nou toujou ap di. Youn nan vèsè mwen konnen nou repete souvan, se vèsè ki di, Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement, mes bien-aimés. Donk, mwen vle di, mes bien-aimés, gen plis dimansyon nan Bondye. Maten an, m ap stimile w yon fason pou m di w, ou pa dwe janm fin satisfè de dimansyon ke w gen kounye a. Ou pa dwe janm fin satisfè de dimansyon ke w te gen dans le passé. Paske gen plis toujou. Si ke w se yon moun ki rive satisfè pou sa Bondye te konn fè deja, osinon pou sa Bondye fè kounye a, enben w limite Bondye. Se kòmsi w vle fè Bondye konnen ke, bon, sa w te fè a, li jis nòmal, that's it, ok, m satisfè, ou pa bezwen kontinye toujou. Sa vin moutre kèlkepa, gaz ke w gen nan machin ou an, li sanse fini. Ou pa ka pedale toujou. E daprè Labib, mè byeneme, m pral moutre ou yon atitid ke yon moun dwe genyen pou l jwenn yon lòt dimansyon nan Bondye, li dwe yon pòv an espri. Sa se premye pwen nou pral wè maten an. Atitid pou yon moun genyen pou l kapab jwenn yon lòt dimansyon nan Bondye, li dwe yon pòv an espri. Antre parantèz, m pa ka di w pou w jwenn lòt dimansyon nan Bondye si w pa kwè Bondye gen plis. Men maten, avan m ale pi lwen, fò m di w sa, Bondye gen plis lakay li toujou. Li pa limite. Donk, avèk atitid sa kounye a, avèk e mantalite sa a ke mwen vle kominike w lan, se ke Bondye gen plis. Kounye a, pou jwenn plis dimansyon sa a nan Bondye, ou dwe yon pòv an espri. Anpil fwa, se paske nou pa yon pòv an espri ki fè gen sakrifis, ki fè genyen efò nou pa vle fè ankò. Pòv an espri, mè byeneme, se kontrè de lotosifizans. Lotosifizans se lè ou jis satisfè avèk pwòp sa w gen kounye a, avèk kapasite ke w genyen. Ou jis satisfè avè l. Lè sa ou pran pòv an espri. Lè nou li nan Matye 5 vèsè 3, Jezi di, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Sa se atitid pou genyen, pou kapab jwenn dimansyon ke m ap pale w la la, lòt dimansyon, lòt nivo, lòt pwisans lan, pou jwenn li dabò, fò yon pòv an espri. Lè yo pale de pòv, ou wè se yon moun ki gen yon ti kal resous. Yon moun ki gen yon ti kal byen. Yon moun ki gen yon ti kal ajan. E sa k fè, moun ki abitye avèk pòv ann Ayiti, kèlkeswa malonèt ou ta fè yon pòv, depi l wè w ankò l ap mande w. Kèlkeswa, ou mèt choute kwi li. Ou mèt te ba l 1000 dola jodi a. Lefèt ke se pòv ke li ye, li pa apiye sou sa ke l resevwa jodi a. Paske l toujou nan nesesite. Menm lè l pran 2000 dola ba l jodi a. Paske youn nan mantalite pòv genyen, se ke yo pa janm gen yon santiman lakay yo pou yo di, ok, m pòv jodi a. Ebyen, lè m resevwa kichòy, m aprann m pral fè biznis pou m sispann pòv. Ou pa jwenn sa fasil lakay pòv. Donk, yon pòv, anpil fwa, li jis rete pòv la. Se ke li toujou vle depann de moun paske li toujou gen nan tèt li, li pa gen anpil. Donk, mes bien-aimés, lè ke nou di ou dwe gen atitid sa, yon pòv an espri, cela veut dire ou dwe toujou gen yon mantalite ke ou pa janm gen ase. E se sa menm ke Jezi di, heureux les pauvres en esprit. Donk, heureux ici, c'est une béatitude. Béatitude veut dire quoi? Se lè ke yon moun fè yon bagay, epi l resevwa yon benediksyon de sa ke l fè a. Donk, cela veut dire, mes bien-aimés, lè w se yon pòv an espri, gen benediksyon ladan l. Lè ke ou pa otosifizan de dimansyon ke Bondye ba ou a, ou pa otosifizan de moun ke Bondye ye a, de sa Bondye te fè avè w dans le passé, ebyen gon benediksyon ladan l. Heureux les pauvres en esprit. Cela veut dire, mes bien-aimés, lè w yon moun ki pòv nan lespri, sa vle di ou swaf de yon bagay. Gade pwoblèm nou. Nou tèlman vin otosifizan, nou pa grangou ankò. Nou jis kanpe nan wout. Nou tèlman otosifizan, nou pa pòv an espri ankò. Les activités spirituelles tounen yon maleng pou nou. Paske nou pa swaf ankò. E moun ki swaf, mes bien-aimés, li pa janm satisfè. Gon kantik nou chante, comme une île terre altérée, soupire après l'eau du ciel. Ou janm tande yon jou tè ap di l bouke bwè dlo? Paske se sa pou l viv. Donk, lè ou son pòv an espri, sa vle di ou swaf yon bagay, e swaf sa a, donk, sa vle di ou swaf Bondye de plis an plis chak jou. Atitid pou genyen pou jwenn lòt dimansyon an, mwen di w, il faut que ou se yon pòv an espri. E pòv an espri vle di ou swaf Bondye de plis an plis chak jou. Se ke w pa janm satisfè a sa Bondye te fè, ou pa janm satisfè a sa Bondye fè kounye a, ou p ap janm satisfè a sa l ap kontinye fè. Kounye a, ban m eseye mete l nan yon kontèks ki fè w pi byen. Lè m di w pa janm satisfè a, sa pa vle di ke w engra. E pa sa m vle di. Lè w pa satisfè, ou di Bondye mèsi pou sa l fè a. Men w ap toujou mande pou l kontinye fè toujou. Sa pa vle di ou engra. Sa vle di ke Bondye fè sa pou mwen, m pa bezwen pati sa ankò, men m kontinye bezwen prezans Bondye. Donk, m kontinye swaf Bondye, m kontinye grangou Bondye. Mentnan, mes bien-aimés, lè yon moun gon maladi, li pa kapab detèmine si l malad ou pa, si malad ke l genyen an pa devlope sentòm. E sa k fè dèfwa ou wè gen moun yo di w moun nan mouri san malad. Se paske pa gen sentòm ki devlope lakay li pou ta di entèl malad ou pa. Epi yo di w moun nan mouri sibitman. Men byeneme, ban m pran yon egzanp, lè yon moun pa egzanp fè sida. De moun fè sida ou pa ka pa konnen. Sentòm ap pwouve klèman ke moun nan fè sida. Ban m ba w pa egzanp kèk sentòm lè yon moun fè sida. 1, li santi l fatige anpil. Menm lè l bwè energy drink, li p ap ka fè anyen pou li. Paske imin sistèm li pa ka reponn ankò. Globil wouj moun nan pa ka batay maladi ankò. Moun nan vin fèb. Dezyèmman, moun nan kòmanse gen fyèv. Twazyèmman, gòj moun nan kòmanse fè l mal. Katriyèmman, bouton kòmanse leve sou moun nan. Senkyèmman, moun nan kòmanse gen dyare. E sizyèmman, moun nan kòmanse fini sou pye. Se ke moun nan kapab nan tretman. Men li pa pral pran tretman toutan sentòm nan pa, yo pa di ke li gen jèm nan. Se ke fò gon sentòm pou moun nan santi ke li pa byen kèlke pa. Epi sa yo di moun nan li malad. De même, mes bien-aimés, pou ke ou kapab pwouve kèlke pa ke ou se yon moun ki pòv an espri, sa vle di ou swaf Bondye, dwe gen sentòm ki akonpaye sa lakay ou. Se pa kesyon ke m son pòv an espri, se pa kesyon ke m swaf Bondye san ke pa gen sentòm ki devlope. Li kaziman enposib. Pou di w swaf Bondye, pou santi w swaf Bondye vre, li dwe akonpaye avèk de sentòm. 1, sentòm ke w dwe genyen, ki pou pwouve ke ou se moun ki swaf Bondye, ou dwe toujou santi anndan w, enteryèman, li toujou vid Bondye. Èske n avè m? Sa se premye bagay. Fò w toujou santi anndan w, se kòmsi Bondye toujou manke w. Menm lè Bondye toujou la. Sa se premye sentòm. Dezyèm sentòm, ou dwe gen yon dezi. Dèfwa, lè w pa santi prezans Bondye pou w wè ke menm kriye w ta anvi kriye pou jwenn li bak. Menm lè l pa lwen, l toujou la. Men dezi sa ap devlope lakay ou. Twazyèmman, ou dwe wè w gen yon dezi pou w toujou kominike ak Bondye. Swa pa yon kantik, pa yon priyè. Ou dwe toujou wè w se yon moun ki toujou ap bat pou kenbe yon koneksyon. Ou toujou anvi priye. Ou pa konn wè gen moun w ap travay avèk li, bouch li toujou ap bat. Ou wè l toujou sou mouvman. Men lè l pa ouvri bouch li, ou wè l toujou sou mouvman. Men dèfwa w di moun nan sa l genyen, l ap travay wi. Se ke moun nan gen yon bagay anndan l, li vle toujou rete an kominikasyon ak Bondye. Sa vle di moun sa, li pwouve w kèlke pa, li toujou swaf, menm lè l pale a Bondye 24 su 24, li pa janm satisfè. Sa se twazyèm sentòm. Katriyèm sentòm, ou dwe toujou gen yon anvi pou jene pou Bondye. Nan Lansyen Testaman, w ap wè tout sèvitè Bondye toujou, lè yo swaf Bondye nan dimansyon, se jene yo jene. Ou dwe wè ou gon pouse ekstrèm ki di Bondye, bon, m gade, m santi dimansyon sa, m santi Bondye, m manke toujou. Epi moun sa pouse de jèn devan Bondye. Ou mèt al li tout Ansyen Testaman, menm le Nouvo Testaman. W ap wè tout sèvitè Bondye nan dimansyon yo swaf Bondye oblije jene. Sa se katriyèm sentòm ou dwe wè ki devlope lakay ou. Èske w swaf Bondye vre? An dènye lye, an gwo men byeneme, senkyèmman, lè ou swaf Bondye, kòm konklizyon, sa vle di ou gen dezi pou konnen pawòl Bondye de jou an jou, plis an plis, chak jou. Fò toujou wè ou gon swaf pou pawòl Bondye. Èske pawòl Bondye, pou ki rezon konn ou dwe toujou konn pawòl Bondye? Se paske se sèl mwayen Bondye ba ou pou l kominike avè w. Kòman m fè? M swaf yon bagay, m p ap chèche konn sa l di. Kòmsi pou m chèche ranpli m de bagay la. Donk, si se ke ou pa gen dezi sa pou konnen pawòl Bondye, mes bien-aimés, repoze kesyon, èske w se yon pòv an espri? Ou dwe gen dezi pou konn pawòl Bondye. Paske se pawòl la k ap ranpli w. M t ap di an gwo, se ke ou dwe gen dezi sa ki devlope lakay ou pou chèche prezans Bondye, pou chèche pwisans li, etsetera. Sa se lè yon moun, li se yon pòv an espri. Lè w se yon pòv an espri, sa vle di w swaf. Ann nou li kèlke vèsè dan la Bib pou nou wè kòman e sèvitè David t ap kriye lefè ke li te swaf Bondye. Ann nou li Sòm 42, vèsè 2, pou nou wè ki atitid, kòman David li menm, li te eksprime, ebyen, swaf ke l te genyen pou Bondye. Sòm 42, vèsè 2. Tande sa David di. David di, Mon âme a soif de Dieu. Nou konnen relasyon David a Bondye. Se yon relasyon ekstraòdinè. Men a tout sa, David rive nan yon pwen, li di nanm li toujou swaf Bondye. A tout sa Bondye fè pou David. Men David pa janm satisfè. Li toujou di nanm ni swaf Bondye. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Nanm ni toujou swaf Bondye. Ban m poze w kesyon. Èske nanm ou ki devan m nan la toujou swaf Bondye? Èske w toujou swaf Bondye vre? Èske nanm ou toujou swaf Bondye? Ann nou li, pa egzanp, Sòm 119, vèsè 20. Ann ale rapid. Sòm 119, vèsè 20. A tout relasyon David a Bondye, David di non, nanm mwen toujou, mon âme a soif de Dieu, nanm li toujou grangou Bondye. An depi de tout sa Bondye fè pou li, li pa janm satisfè, se ke David, li pa otosifizan de sa k pase, otosifizan de sa Bondye te fè deja. Tout sa k nan tèt David, se ke nanm li toujou swaf Bondye. Paske li bezwen wè Bondye a, li bezwen gon lòt dimansyon nan Bondye. Sòm 119, vèsè 20. Men sa ke l di, mes bien-aimés. Li di, mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Se ke se yon moun ki gen dezi, mes bien-aimés, pou l toujou konprann, pou l toujou konnen les lois de Dieu. E ke li pa janm rete nan yo. E ke nanm li brize pou rezon sa. Konbyen nan nou, nou tèlman swaf Bondye, nanm nou brize chak jou pou nou konnen pawòl Bondye. Ban m poze yon ti kesyon an paralèl pandan n ap tande m nan la. Ban m wè si m gen yon moun ki gen bon kouraj la. Konbyen nan nou la pandan semèn nan ki pa janm li Bib? M ap wè si gen moun ki gen bon kouraj. M konnen nou tout pa li Bib pandan semèn nan, hein? Gade, mes bien-aimés, ou mèt kenbe wont lan nan kè w pou kont ou, ok? Ou mèt kenbe l pou kont ou. Ou pa bezwen leve men w. Gen youn la, Gustave. Mes bien-aimés, ekoute, ekoute, ekoute. Kòman w ka fè di w swaf Bondye, epi nanm ou pa brize chak jou pou w konn sa Bondye di w? Ekoute sa Jezi di nan priyè ke nou gen pou nou fè, e pou nou di, Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Kote w pral jwenn pen kotidyen pou pase semèn nan? C'est dans la parole de Dieu. Chak jou, pen kotidyen chak jou. Ou dwe jwenn pen kotidyen. Letènèl di avèk Jozye, ou dwe medite pawòl mwen jou e nwit, sa vle di jounalyèman, pou w kapab reyisi nan tout sa w ap fè. Chak jou. Yon moun ki swaf Bondye dwe li pawòl Bondye. Chak jou. Pa dwe gen ranvwaye pou demen, chak jou. Si w tout bon vre, ou swaf Bondye, mes bien-aimés. Si toutfwa, ou dwe santi nanm ou brize, ou dwe santi nanm ou malad. Ebyen donk, lè ke w ta pase yon jou pou pa ta li pawòl Bondye, pou konnen sa Bondye vle pale avèk ou, ou ta dwe santi w malad. Sòm 73, vèsè 25, li di ke, Quel autre ai-je au ciel que toi? Ki lòt moun ke m gen nan syèl la ke ou menm? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Sa vle di ki lòt moun ke m gen nan syèl la ke ou, e sou tè a m pa pran plezi nan lòt moun ke ou menm. M ap poze kesyon ankò an paralèl. Èske tout bon vre ou pran plezi sou tè a nan Bondye? Paske m wè jounen jodi a, ou plis pran plezi nan leta, ou plis pran plezi nan mari, ou plis pran plezi nan madanm, ou plis pran plezi nan timoun. Èske vre sou tè a se sèl nan Bondye ke w pran plezi? Sa se lè w swaf Bondye, men e lè w pran plezi nan Bondye sou tè a, men byeneme, sèlman m garanti w, w ap toujou gon anvi Bondye, ou p ap janm satisfè. Paske Bondye ilimite. Li pa kòmsi tankou relasyon w gen avèk yon fi, epi ou ka wè yon bon maten, epi fi a di l fatige, hein? Li pa, nou gade semèn sa l pa sou sa. Oswa mesye a di a mwen semèn sa m pa sou sa. E sa fè wè n ap plede bwè konprime, bwè bagay, vitamin, m pa konnen. Yon fason pou nou wè si n te kapab, lespri n te ka mache sou sa. Donk, lè se a Bondye ke w gen relasyon sa men byeneme, ou menm sèlman k pou bouke. Se ke Bondye toujou gen bagay ke l rezève pou l kapab fè w sezi chak jou. Se ke Bondye se yon mistè ke l ye. Li p ap janm fin revele tout sa l ye avè w chak jou. Se tanzantan l ap revele yon bagay jiskaske w mouri. Se ke Bondye toujou gen an rezèv pou l montre w tout bon, men byeneme, ke li toujou Bondye. Men se lè w swaf li. Pou nou fini avèk premye pwen an, Note sa byen. Yon ti kal swaf anjandre yon ti piti dimansyon. Ou gon ti kal swaf pou Bondye, w ap gon ti piti dimansyon nan Bondye. Menm lè w ap bat estomak ou, menm lè w ap vole, ponpe, fè moun bat pou kwè nan ou, ou gon ti kal swaf, w ap gon ti kal dimansyon. Se showbiz y ap ye. Yon moun ki genyen yon gran swaf, l ap genyen yon gran dimansyon. Pa gen asòti de la. Plis ou swaf Bondye, se plis dimansyon l ba ou. Mwens ou swaf Bondye, se mwens dimansyon l ba ou. Ou pa sa Letènèl di avèk mesye ke l te bay talan yo. Li di gon lè k pral rive, m pral retire nan men moun ki pa menm genyen pou m bay ak moun ki genyen deja. E sa l di. Poukisa l te di sa? Paske nèg sa te fè parese. Li pa t swaf pou l fè travay Bondye. Li pa t swaf Bondye. Epi l sere afè Bondye. Bondye di, tande, m ap retire nan men moun ki pa menm genyen pou m bay moun ki te gen deja. Ou wè sa sa vle di? Sa vle di, plis ou swaf, plis ou grangou Bondye, plis ou pran responsabilite w pou Bondye, se plis Bondye pase avè w. Se plis dimansyon l ba w. E sa k fè w aprann nan levanjil gen anpil moun ki jalou. Lè ou wè Bondye ap pase avèk yon moun, men li pa janm konn ki sakrifis moun nan fè. Li pa janm konnen ki nivo grangou moun nan gen pou Bondye. E sa k fè ou wè gen divizyon sa ant moun ki letre ak moun ki iletre legliz. Lè moun ki manke konn li a, li menm tout espwa l se Bondye, l ap chèche Bondye. Lè w gade ou wè se li k ap ansenye w. Hein? Lè sa ou pral di mwayen entèlektyèl de tèl ran. Sa se biznis pa w. Ou gen tèl swaf pou Bondye, Bondye ap ba w tèl dimansyon. Kèlkeswa nivo entèlektyèl ou. Men lè w gen plis swaf pou Bondye, kèlkeswa nivo entèlektyèl ou, l ap ba w plis dimansyon. E sa fè w ap wè moun yo geye legliz, bat estomak yo, batay avèk moun. Poukisa? Non, se yo ki te dwe la. Non, se mwen Bondye te dwe met la. Men èske w swaf Bondye? Ou pa swaf Bondye pou w vle tout bagay se ou menm. A men Bondye sa, kisa l ye la? Ou p ap priye, ou p ap chèche Bondye, ou p ap jene, anpi ou vle se ou pou Bondye te itilize a. A men Bondye sa li enjis. Plis ou swaf Bondye, se plis Bondye ba w dimansyon. Plis ou grangou Bondye, se plis Bondye pase avè w. Men mwens ou swaf Bondye, se gade w ap gade w ap wè se ou k ap fè efò pou reyalize rèv ou. Ou p ap jwenn sekou an nan anyen. W ap wè se ou k ap tiye tèt ou. Ou wè moun ki swaf Bondye anpil, nenpòt sa l manyen l mache pou li. W ap wè l pa janm depanse lajan lopital. Menm lè w wè l al lopital, Bondye ap fè yon jan kanmenm, dèfwa menm bil la ou bliye pou li. Sa poko janm rive w? Mwen menm jiska pou m sonje m al nan yon lekòl, m dwe 5000 dola, an verite yo disparèt 5000 dola pou mwen. M pa konn kòman, m pa konn kijan. Yo disparèt li. Lè w swaf Bondye gen bagay ou p ap janm konprann. E konsa Bondye aji mes bien-aimés. Men mwens ou swaf Bondye w ap wè se ou k ap tiye tèt ou. Travay maten, midi e swa. Fè 2 djòb, 4 djòb, 5 djòb, 6 djòb, pa menm gen tan menm pou ta menm manje yon bon manje. Wè w ap gwo e pou bon gwo. A men se van k ap fè w gwo. Poukisa? Paske di mwens ou swaf Bondye. Ou konn wè gen moun ki gwo mes bien-aimés, lè w wè gwo a gade. A, ou wè sa se yon bon gwo. Se yon gwo, yon gwo sante. Men gen moun k ap gwo tou, mes bien-aimés, k ap tiye tèt yo. Dèfwa, ban m bay, ban m tiye nou. Ou konn sa Labib di? Labib di, m panse si se pa nan Detewonòm oswa nan Ezayi, li bay yon mesaj pou fi yo. Li di fi k ap plede derespekte Bondye yo. Li di konsa m ap fè nou, m ap fè pye nou fen, m ap fè vant nou gwo. La fò pra tchòkò. Ah, mezanmi, gen moun ki t ap pèdi chèlbè yo. Djem t ap manje lajan. Menm lè w al nan djem, ou t ap wè vant ap toujou monte. Epi w wè pye ap fen. Menm lè w fè squat, pa gen pwa k ap antre. Ou mèt pran pwoteyin, pa gen anyen k ap antre. Pou ki rezon? Paske Bondye li menm, se sa l di dèfwa li menm. Li di medam ann Izrayèl yo, l ap fè vant yo gwo, epi l ap fè pye yo fen. Ou konprann? Epi lè w gade wè moun nan vin sou ou, bèl moun bagay, men lè w gade pye li, wè l tankou yon zandolit. Donk, se ke sa, se pa mwen ki di l, sa se pawòl Bondye ki di l. Se ke, mes bien-aimés, lè w swaf Bondye, m konnen gen nèg menm ki t ap tou kouri. Sa se ou menm, se pou di madanm ou, se pou l swaf Bondye. Ou menm tou, fi a, e pou di mari w, e pou l swaf Bondye. Si w vle gen bagay ki pou pa rive l. E pou di l swaf Bondye. Plis ou swaf Bondye, se plis l aji pou ou. Li pa kite w wont. Men byeneme, yon ti kal swaf anjandre yon ti piti dimansyon. Yon gran swaf anjandre yon gran dimansyon. Mentnan, kesyon pou nou poze a, èske Bondye ap rete yon bon maten li jis ba ou l? Non. Tout depann de ou. Tout depann de ou. Bondye pa enjis. Letènèl fè David wa pa paske David te pi bon pase tout moun. David te grangou Bondye. Aprè Sayil kanpe, l ap pale gwo bagay konesans la, mil bagay sesi. Epi David vini, li di, tande, ban m al batay nou an non. Nan non Letènèl vivan. Wè? David konnen l gen yon gwo Bondye, l swaf Bondye ka ba l viktwa. Enben l chèche viktwa sa nan men Bondye. Li pa okipe Sayil ki kanpe sou ran, e m pa konnen, k ap etidye, fè analiz pou l wè ki pyon pou l deplase, ki sòlda l ta voye. David menm sòti kote l sòti san ke l pa gen yon eksperyans. Epi li di, voye m batay mwen menm. Men nan non Letènèl m ap batay, m ap bat misye. Epi nan non Letènèl vre l genyen batay la. Sèke David te swaf, li konn se Bondye ki ka fè l. Men ou menm, èske w swaf Bondye, mes bien-aimés? Mes bien-aimés, dezyèm pwen. Bondye vle ba ou plis dimansyon, plis nivo. Men èske w bezwen l vre? Tande sa m di w la, Bondye pa limite. Bondye pa limite, li vle ba ou yo. Dimansyon ou ke w gen kounye a la, se ke Bondye ka ba w plis toujou. Nivo ke w la, gade, eksperyans ke w fè a Bondye nan pase a, ou ka fè plis eksperyans toujou. Paske Bondye pa limite. Ou konnen sa l di disip yo? Li di si nou gen lafwa, enben nou ka fè plis pase m. Anhan. Tou depann nan ki domèn. Tou depann nan ki domèn. Tou depann nan ki domèn. Men byenneme, se ke Letènèl vle ba w dimansyon sa. Li vle ba w lòt nivo sa. Lè w ale pa egzanp nan Sòm 81 vèsè 10, li di, Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait monter du pays d'Égypte. Epi li di a pèp la, Ouvre ta bouche et je la remplirai. Kounye a poze kesyon, Letènèl di pèp la ouvri bouch li. E pèp la di li p ap ouvri bouch. Èske Bondye ap ranpli bouch pèp la? Non, li p ap ranpli. Se ou, li di w ouvre ta bouche. Epi l ap ranpli bouch ou. Letènèl p ap vin fòse fè anyen pou ou. Si ou menm ou pa vle. Li di moun ki mande se yo k ap jwenn. Moun ki chèche, se yo k ap twouve. Moun ki frape, se pou yo l ap louvri. Ou pa swaf Bondye, ou chita sou wozèt ou, epi w ap tann Bondye li menm li fè kichòy, right? Se kòmsi Bondye li menm li rete avè w. Men gon kondisyon sine qua non. Fò w vle dabò. Fò w vle. Si w pa vle, anyen p ap fèt pou ou. Lè w li pa egzanp nan Ak 17 vèsè 27, e Travay 17 vèsè 27, tande sa ke apot Pòl di, e Ak 17 vèsè 27. Tande sa pawòl Bondye di. Li di konsa, Il a voulu qu'ils cherchassent le Seigneur et qu'ils s'efforcent de le trouver en tâtonnant, bien qu'il ne soit pas loin de chacun de nous. Ou wè kondisyon an? Bondye vle pou nou chèche l en tâtonnant. Ou konnen lè w ap chèche yon bagay en tâtonnant? Ou pa gen limyè pou jwenn bagay la. Tankou, sa m ap di a la se moun ki leve ann Ayiti lakay grann. Lè w wè nan maten, m pa konnen yon rat pase sou ou. Epi ou di, anmwe! Epi pou grann nan ap bat pou l kouri leve pou l limen alimèt, pou l limen balèn nan. Osinon lanp tèt gridap la, l pa ka jwenn alimèt la. Epi w wè la, move zòrye gade, pase men anba dra. Li pa ka wè l. L ap tatonnen pou l jwenn. Men se konsa Bondye di, mè byeneme, pou lèzòm chèche l an tatonan. Se ke pa met nan tèt ou pral jis leve yon bon maten ou jis chèche Bondye ou jwenn li menm kote a pa w. Non. Li vle w chèche l an tatonan, menm kan l pa lwen w, li la. Se ke gon sakrifis la pou jwenn Bondye. E pa kòmsi ou jis leve la paske w bèl fi, bèl gason, m pa konnen paske w bèl, ou bèl entèlektyèl, epi ou pral jis chèche Bondye, ou jwenn Bondye, ou jis rapid. Osinon, ou fèk vini. Tankou se loray ki kale w. Ou poko menm vini. Ou fèk konvèti. Ou poko menm konn sa k rele jèn. An moun ki nan vle se ou k pou dirije bagay la. Ah, mè byeneme, ann serye non, mè byeneme, ann serye non. Ann serye non, mè byeneme. Apot Pyè fè 3 zan wi ap pran fòmasyon. 3 zan wi. Apot Pòl fè 3 zan dan leksperyans wi. E pa kòmsi dan le ministè piblik non. Apot Pòl fè 3 zan wi nan fòmasyon wi. A tout ke l ap fè evanjelize bò isi, l ap fè eksperyans. Aprè, o bout de 3 zan, Letènèl di mete apa pou mwen Pòl e Banabas. Men byen, bagay la pa piyay. E kòmsi ou fèk ap chèche Bondye. An moun ki ta vle se ou ki ta gen mikwo nan men w. San eksperyans, san fòmasyon, san ke ou poko depouye w de zèv chanèl ou. A men byeneme. A men byeneme, Bondye t ap enjis. Kote moun dat tan sa? M ap pale moun dat tan ki te gen volonte tou wi. Ki t ap chèche Bondye dat tan sa. Apa ou vle ou poko sòti kote ou sòti pou ki tan jis monte sou tèt yo. Bondye ka fè l wi. Si sa k te deja avan yo te parese, yo pa t vle grangou Bondye. Ou ka gen 20 tan nan levanjil, Bondye pa janm fè anyen avè w. Paske ou pa swaf li vre. On moun ki fèk vini, li ka gen 1 an, 6 mwa, li tèlman swaf Bondye, pou wè Bondye vole avè l. Paske se moun ki swaf Bondye, Bondye pase avèk yo. Sayil gen anpil eksperyans, Bondye wen l, li gen anpil eksperyans nan kesyon gè, Bondye pa fè l genyen batay la. Men David, ki t ap chèche Bondye nan raje a, ki te depann de Bondye, men Bondye fè l genyen batay la sou Sayil. E sa fè wè yo chante yon kantik, Sayil tue 1000, David tue 10 000. Sayil fache, e nòmal pou w fache. Paske se ranse w t ap ranse nan Bondye. Ou pa t grangou Bondye. M konnen anpil moun konsa wi. Yo panse depi yo ka di a nan fèy malanga, yo tou rive. San yo pa janm grangou Bondye. Depi wè moun nan gon vwa resinyòl, li panse se li k ka dirije a. Men li pa janm chèche Bondye. Ou poko konn pakèt dirijan konsa? Pandan semèn nan yo p ap lapriyè. Yo p ap lapriyè. Yo p ap chèche Bondye pandan semèn nan, epi dimanch, epi yo vle fè moun ponpe. Men byeneme, sa se zafè pa w w ap fè. Ay grimas w ap regle la. Sa se aktivite l ye. Paske moun ki pou fè moun ponpe, e moun ki chèche Bondye pandan semèn nan k ap chèche fas Bondye. K ap mande Bondye, tanpri beni pèp ou a, chanje lavi pèp ou a, gade geri pèp ou a, transfòme pèp ou a. Epi lè w wè l vin la, l kanpe, epi l di, ann di alelouya. Epi w wè moun kanpe, l di alelouya. Epi lè w gade w wè fòs anvayi moun nan, ou pa konn kot fòs sòti. E paske sèvis la te prepare. Men lè w anyen pa prepare, ou chita sou wozèt ou, plede tande moun online, m pa konnen, plede tande ti kè kantik, paske wè moun nan chante l byen, ou menm pral vin monte la, ou jis chante l jan moun nan te chante l. Ou pa konn ki sakrifis moun nan te fè. Ou pa konn konbyen tan moun nan t ap fè, t ap chèche Bondye avan l al dirije a. Ou menm ou sèlman pran menm kantik moun nan, ou vin panse ou pral fè moun danse menm jan avè l. Kounye a di m kòman sa pral fè posib. Ou pa konn konbyen tan moun nan t ap fè, l t ap rele anmwe nan pye Bondye. Ou menm ou pase semèn ou p ap lapriyè. Priyè legliz fèt, m pa gen pwoblèm non si priyè legliz fèt ou pa t vini wi. Lakay ou pa menm priye. Ou dòmi san priye, ou leve san priye. Sèl sa ki enpòtan pou ou, se tande moun k ap rele anmwe nan radyo tout jounen. Ou menm ou p ap lapriyè, ou pa prepare sèvis, epi ou panse Bondye pral fè yon bagay avè w. Di m kòman sa fè posib. W ap fè zafè pa w. Li p ap zafè Bondye, mè byeneme. Pou n tèmine, avan ke n ale, m ap mande kèlke minit pou m tèmine. An nou gade lavi yon moun ki te grangou, ki te swaf Bondye. Li pa t janm satisfè de sa Bondye te fè. Li te vle plis toujou. Ban m gentan rezime kèlke bagay Bondye te fè a moun sa pou m montre w. Depi w wè ou otosifizan, ou p ap janm jwenn lòt dimansyon. M pral montre w moun sa konbyen bagay ke Bondye fè avèk li. An rezime, anfen, li montre Bondye klèman li poko janm satisfè. Lavi Moyiz, kòman Bondye te konn itilize l e kòman relasyon l te ye a Bondye. 1, Bondye parèt devan Moyiz nan yon flam dife. 2, Bondye fè baton Moyiz tounen koulèv. 3, li fè men Moyiz tounen lèp, apre ankò li disparèt lèp yo. 4, li fè baton Moyiz lan tounen koulèv, vale tout lòt koulèv yo, e baton retounen baton nòmal ankò. 5, pa entèmedyè Moyiz, Bondye fè dlo ann Ejip tounen san. 6, li fè flèv yo bay anpil grenouy pou monte sou tout kay Ejipsyen yo, pa Moyiz. 7, li fè pousyè tounen pou, pou gaye nan tout peyi Ejip. 8, li fè mouch mache nan tout peyi Ejip. 9, li rann betay tout Ejipsyen yo mouri pa lentèmedyè de Moyiz. 10, mè byeneme, li fè ilsè leve sou moun ak zannimo yo. 11, li fè grèl tonbe sou zannimo, sou zèb e sou moun, e fè dife mache ann Izrayèl tankou se moun. Moun wè dife ap move ann Izrayèl. Pa Moyiz. Talè ban m mande w, Bondye janm fè bagay sa yo avè w? Ban m ba w, Bondye ta fè sèlman yonn avè w, li fè baton an tounen koulèv, an verite w tou bouk la. W ap wè tout temwanyaj ou, Bondye te fè baton tounen koulèv avè m. Bondye, men kisa l fè avè w kounye a? Se ke devan sa Bondye fè a Moyiz, m pa kwè l ko fè l avè w. Gade tout sa m di w, si te ou Bondye te fè yon sèl avè l, ou t ap sèlman rete nan wout. Ou di a Bondye mèsi papa. Oh! Bondye m nan gran, li fè baton tounen koulèv pou mwen deja wi. Anpi w kanpe la w di a, ou pa wè kiyès m ye la? Bondye abitye fè baton tounen koulèv wi. Men kisa Bondye ap fè avè w kounye a? Se kounye a, kisa Bondye ap fè avè w? Ou lè sa ou otosifizan, ou jis kanpe nan wout, pale de pase w, pale de pase w, pale de pase w, men e prezan sa l ye. Kounye a fò w pale m de prezan w. Sispann fon pale de pase, fon pale m de prezan w kounye a. Kisa Bondye ap fè avè w kounye a? An nou fini avèk sa. 12, li fè soterèl vini nan tout peyi Lejip, nan kay yo. 13, li fè tenèb tonbe sou peyi a. Tenèb sa tèlman près, mè byeneme, moun ka manyen tenèb la. Tenèb la près. Moun ka manyen tenèb la. 14, li pèmèt tout premye ne ann Ejip yo mouri a lentèmedyè de Moyiz. 15, li ouvri lanmè avèk Moyiz. 16, li fè dlo amè tounen dlo dous ak yon ti bout bwa pou Moyiz. 17, li fè woche Masa bay dlo pandan Moyiz sèlman frape l. Gen toujou wi. 18, li bay Moyiz viktwa sou Amalèk pandan Moyiz leve men l anlè. E sa k fè w wè tout predikatè ki toujou di w leve men anlè, gen viktwa nan leve men anlè, se a Moyiz li te fè l avan. Li fè Moyiz leve baton anlè, epi Moyiz ap genyen lame Amalèk la. Men byeneme, Bondye fè lòt toujou a Moyiz. Imajine w Bondye fè 19 nan bagay sa, ban m di w Bondye fè 4 avè w nan bagay sa yo. Sa w t ap di Bondye? Senyè mèsi. Senyè m bon la wi mèsi. Ou t ap sèlman satisfè la, m se yon gwo moun devan Bondye, m se yon gwo tonton, Bondye te itilize m, Bondye fè gwo bagay avèk mwen. Men byeneme, Kounye a, ann gade relasyon Moyiz a Bondye. Egzòd 33, vèsè 11 a. Letènèl pale avèk Moyiz fas a fas, kòm un homme parle à son ami. Nèg yo te zanmi. Ou ta di Bondye fin zanmi w, sa sifi. Non, sa pa t sifi pou Moyiz, men byeneme. Moyiz tèlman zanmi Bondye, Letènèl reponn Moyiz nan yon priyè, li di a Moyiz, Je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux, et je te connais par ton nom. Men byeneme, apre tout rezime sa yo, pou nou fini, apre tout bagay sa yo, katriyèm pwen an, Moyiz pa t janm satisfè toujou. Finalman, w t ap di Moyiz nan lang anglè a, Moyiz demanding, li mande twòp. Kòman yon nèg fè ensatisfè konsa? Ensatisfezan konsa? Pou Bondye fè tout bagay sa avèk nèg la, epi pou l toujou bezwen plis nan men Bondye. E pa sa n t ap di? Paske jounen jodi a nou otosifizan, nou pa vle grangou Bondye. Ti sa Bondye fè pou ou a, ou jis pran l kòm m pa konnen, kòm si se tout bout Bondye sa. Bondye jis limite, li pa ka kontinye fè toujou. Ti sa Bondye fè avè w nan pase a, ou panse se tout Bondye sa. Non, se ke Bondye pa ka aji ankò. Men byeneme, Moyiz pa t janm satisfè. Aprè tout travay sa yo Bondye fè ak Moyiz, men byeneme, Moyiz pwouve Bondye klèman ke li se yon pòv an espri. Li toujou grangou Bondye. Li toujou renmen Bondye. An nou li avèk mwen pou nou fini. Egzòd 33. Pou nou wè nivo de povrete espirityèl Moyiz. Atout Bondye fè tout mirak. Bondye pale avèk li fas a fas, tankou zanmi. Bondye renmen Moyiz. Li di Moyiz, m konnen w pa non. An nou li avèk mwen. Egzòd 33, vèsè 18 a 23 pou nou fini pou maten an. Egzòd 33, vèsè 18 a 23. M ap li pou ou an fransè. M di w aprè tout sa Bondye fè avèk Moyiz, wi. Nan vèsè 17, wi, Letènèl di Moyiz, Je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux, et je te connais par ton nom. Moyiz sa sèlman rezime la. Bondye desann nan tant lan, li pale a Moyiz fas a fas, mòn nan tranble. E sa k fè nou di yon bagay ki di, Sòm nan ekri, e la voix de l'Éternel retentit sur leurs eaux, Letènèl fè gwonde dè tonè, etsetera. Se te a Moyiz li te fè sa pou Izrayèl. Men a tout sa, bebelebe, Moyiz pa satisfè. Moyiz still grangou Bondye. Nan vèsè 18, Moyiz di Letènèl kounye a, frè m wè glwa a to. Kounye a, ban m poze kesyon, tout sa k te fèt la, li pa glwa Bondye li te ye? Bondye beni n wi. Kounye a, ban m poze yon kesyon. Tout sa Bondye fè dan lavi moun, e pa glwa Bondye ki manifeste? Men Moyiz pa satisfè non. Se kounye a, aprè tout eksperyans Moyiz sa a Bondye, tout sa Bondye fè pou li, se kounye a Moyiz oze pou l di Bondye fè m wè glwa w. Kounye a, aprè tout mirak m sot ba w la yo, wi. Aprè tout pale fas a fas, Bondye pale a Moyiz wi. Aprè tout montay li souke, fè tonnè, se kounye a Moyiz omwen pral pwouve Bondye ke m fason ou panse dimansyon m te grangou la, m grangou plis wi. Fè m wè glwa w Bondye. Ah! Letènèl, yon fason m te ka pale antanke lòm, Letènèl tranble! Letènèl repondi a Moyiz, Je ferai passer devant toi toute ma bonté, et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. Je fais grâce à qui je fais grâce, et miséricorde à qui je fais miséricorde. L'Éternel dit, Tu ne pourras pas voir ma face, car l'homme ne peut me voir et vivre. Men sa Moyiz te vle di Bondye. Lè l di Bondye fè m wè glwa w, li vle di Bondye fè m konnen w jan w ye a menm. E kòmsi m te ka pale avèk ou pa entèmedyè m pa konnen, pa lonbraj mwen. Men Moyiz rive nan yon dimansyon, li di Bondye, wè tout sa w fin fè w la. Kounye a m vle wè w ou menm menm. Bondye desann nan bwison. Bondye desann pa zanj. Letènèl mache nan yon nye, lajounen nye a ap kondi yo, lannwit gon dife k eklere yo. Avèk Izrayèl. Men kilè Moyiz di Bondye, bon finalman m bezwen wè w kounye a. Aprè tout mirak sa yo. Èske w grangou Bondye konsa? Èske w grangou Bondye vre? Di aprè tout sa Bondye fè a Moyiz, men kilè Bondye, Moyiz montre Bondye, ey, tande non. Bon, tout sa w t ap fè yo la, m renmen yo wi. Men gon bagay m toujou manke kounye a m vle wè w pito. Fè m wè glwa w. Sispann, mes bien-aimés. Bondye gen plis. Sispann pase a. Yes, pase a bon. Men sispann. Fò konsantre sou prezan kounye a avèk fiti. Fò konsantre sou sa Bondye ap fè avè w kounye a avèk sa l pral fè demen. Ou mwen sa Pòl di, m bliye bagay ki pase yo. M fokis devan pito. Paske m gon kouwòn m gen pou m rezève, m gen pou m resevwa. Le passé, c'est le passé. Men mentnan, ki prezan w, ki sa w fè pou fiti w? Yes, yon moun pa konn pase l, li pa konn kote pou l ale. Yes, men ou dwe prepare prezan w, men byeneme. Ou dwe prepare fiti w nan dimansyon ke w gran kou Bondye. Se pa plede di w te konn jene, m te konn fè vey de nwi, m te konn fè sesi. Non! Èske w toujou ap fè yo? Se sa k primòdyal la. Èske w toujou ap fè yo? Pou m fini nèt, Letènèl di, Voici un lieu près de toi. Letènèl kounye a pral kase randevou a Moyiz. Pou l fè Moyiz, pou l bay Moyiz sa Moyiz mande a vre. Letènèl kase yon randevou. Li di, men gen yon lye ki prè ou menm. Tu te tiendras sur le rocher quand ma gloire passera. Je te mettrai dans un creux du rocher. L ap kache Moyiz. Paske Moyiz pa ka wè fas towo a. Li di, lè m ap pase, lè glwa m ap pase, mwen menm m ap kache w. Epi lè l di, m ap fin kache w, Moyiz. Epi li di, et je te couvrirai de ma main. Men Moyiz, li p ap kite Moyiz wè vizaj li, men Letènèl ap desann an pèsòn tout bon. Pou l vin montre Moyiz, wè, m gen dimansyon toujou. Kounye a, imajine w si Moyiz pa t oze. Li te sèlman bloke nan wout la, la, tout sa Bondye te fè l, li tou satisfè. Moyiz pa t ap janm wè glwa sa a. Paske l oze chèche plis toujou. Depi w pè resikle, depi w kite nostalji pase ap domine w, w p ap janm viv Bondye nan dimansyon pou w viv li. Paske nou tèlman ap pale bagay pase, nou pa janm vle konsantre n sou fiti. Sou sa Bondye ka fè toujou. Se kòmsi Bondye a limite. Tout sa yon moun ap di w la jounen jodi a, se sa Bondye te fè pou li. Sa Bondye te fè pou li. Men byeneme, Letènèl di m ap kache w jiskaske je pase. Et lorsque je retournerai ma main, tu me verras par derrière. W ap wè m pa dèyè, mais ma face ne pourra pas être vue. Se ke vle pa vle, Moyiz wè Bondye kanmenm. Li pa wè vizaj la, men l wè do l. E pa bay rèv non, revelasyon non. Bay je klè. E moun panse se e nan rèv pou nou bezwen wè glwa Bondye sèlman. E nan rèv pou nou wè Bondye, m pa konnen, wè yon ti tonton a bab blanch, yon pèsonaj men longè bab li. E sèl nan rèv pou nou wè bagay sa yo. Anhan, bab blanch. Pèsonaj bab blanch, tou de blanch, m pa konnen. Ranpli a bab blanch. Rèv bab blanch. Mande ki bab blanch sa ou pa konnen. Èske Bondye gen bab blanch ou pa konnen? Bab blanch. E kòmsi Bondye a sèlman bab blanch li posede. Depi moun nan wè yon pèsonaj bab blanch, Bondye l wè. Bab blanch, Bondye. Bab blanch, Bondye. Men byeneme, Bondye pa rezime an bab blanch sèlman. Men mande Bondye pou l eklate glwa l tou non, vizibleman nan lavi w non. M fè yon eksperyans mwen menm avèk Bondye nan bagay glwa sa, bagay ekstraòdinè wi. M di w fè Bondye fè w wè glwa l, men byeneme. Bondye kapab. E pou nou klotire, men byeneme. Moyiz pa t satisfè. Li mande Bondye pou l fè tout sa pou li. E sètènman Bondye fè l pou li. Pou nou fini, men byeneme. Bondye ka fè w wè glwa li plis chak jou. Si ou chèche l. Paske se pa tout li menm sa. Ti Bondye w genyen an l plis toujou. Li pi gran. Li ka ba w lòt dimansyon. Li vle sa, li dezire sa. Anfen, mes bien-aimés, m ta renmen n ale avèk sa. Kèlkeswa dimansyon Bondye te ka ba ou, tande, Bondye beni nou tout. M ta renmen moun k ap dòmi tande sa m ap di a la. Kèlkeswa dimansyon Bondye te ka ba ou, nivo li te ka fè w wè glwa li, li p ap janm dakò yon jou pou monte tèt ou devan l. Menm lè w bliye tout bagay, make sa. Kèlkeswa relasyon Bondye te ka devlope avèk ou, kèlkeswa li te ka fè w fè syèl la desann vin sou tè a, li p ap janm dakò pou monte tèt ou devan l. Kèlkeswa relasyon, li pale avèk ou fas a fas tankou zanmi, li p ap janm dakò pou monte tèt ou devan l. 1, 2. Li vle pou toujou respekte l. Sinon, l ap avili w. Kèlkeswa relasyon w te gen avè l, kèlkeswa nivo w te gen avèk li, depi w pa toujou imilye w devan l, ou pa toujou respekte w, w ap rete yon lè Bondye ap avili w. W al di Bondye, m te konn jene, m te konn fè veye de nwi, m te konn fè, sa se biznis pa w. Paske Bondye vle kèlkeswa sa l fè avè w dans le passé, ou dwe toujou respekte l e toujou imilye w devan l. Tande mes bien-aimés, m di w sinon l ap avili w. Pou montre ou pa t anyen, lòm pa anyen, ou se pousyè, w ap retounen. Je puis tout par celui, se ke w pa anyen, mes bien-aimés. Si w wè Bondye fè yon bagay pou ou, se gras li. Si w monte tèt ou devan l, l ap avili w, l ap desann ou. Menm lè w te wo, rive nan syèl la, ou wè moun t ap glorifye w, oh, entèl te bon, entèl te bon, entèl te bon. Men depi w wè kote w fè Bondye sa k mal la, epi l imilye w devan tout moun. Sa pa difisil pou Bondye. Sa vle di Bondye vle w obeyi ak li nan sa pawòl li di chak jou. Menm lè l ba w anpil bagay, men l vle toujou respekte pawòl li e fè sa pawòl li mande pou fè. Men byeneme, ou wè tout sa Bondye fin fè avèk Moyiz? Lè w li nan Detewonòm 32, vèsè 48, 52, Letènèl mande Moyiz fè yon dènye bagay pou li. Li di, pale avèk woche yon dezyèm fwa. Pale avèk yon lòt woche. Epi yo di w Moyiz fè kòlè l frape woche a. Aprè tout sa, Moyiz fin wè fas Bondye. Epi Letènèl di Moyiz, wè, ou te derespekte m devan pèp Izrayèl la. Enben, ou p ap rantre Kanaran non, mon frè. Sèke pa gen relasyon ki ka fè Bondye pa ap toujou Bondye. E Bondye p ap kite pèsonn derespekte l. Menm lè w te gran, depi w wè kote w sòti pou derespekte Bondye, l ap imilye w, l ap avili w. Menm lè w te wè vizaj li, w te wè do l, l ap avili w. Sèke wè pase pa itil anyen, tande men byeneme. Se prezan k konte, kòman relasyon w ye a Bondye kounye a. Pa kite nostalgie du passé fè w pa ka chèche Bondye toujou. Fè w pa obeyi Bondye. Ou san respè pou afè Bondye. Ou san respè pou moun. Ou san respè paske dimansyon, Bondye ap avili w. Moyiz derespekte Bondye devan tout moun. Letènèl di Moyiz, wè paske w derespekte mwen menm avèk tout Aawon, nou de a p ap antre non, mon frè. Epi nan vèsè sa yo, Letènèl di Moyiz, enben, lè w la rive wi, moute sou tèl mòn pou mwen. Letènèl di Moyiz, wè peyi m pral bay la, wè peyi a, wè peyi a. Moyiz gade peyi a. Moyiz, epi li di Moyiz, wè peyi sa a, ou p ap antre non, mon frè. Ou p ap antre, mon frè. Bondye fè l wè l menm, epi l di w pa p antre. Moyiz fache, Moyiz di pèp la, se nou k fè m pa antre wi, se nou k fè Bondye di m pa fè m antre. Men se ou k te fè kòlè a, pa pèp la te fè w fè kòlè a. Kisa Labib di? Ou dwe gen maîtrise de soi. Ou dwe ka kontwole emosyon w, santiman w. Ou dwe ka kontwole kòlè w. Moyiz te dwe ka kontwole kòlè l, men kite kòlè fè l al avili devan Bondye, Bondye avili l. E bon, sa k bèl la, Moyiz mouri, pèp la pa menm antere l, paske yo pa konn kot kò a fè. Ou ka imajine w ta renmen w mouri pou pitit ou pote tèt sèkèy ou? Aawon mouri, pèp la fè plizyè jou l ap kriye. Men Moyiz li menm, li mouri, pa gen moun ki wè kò a, kò a disparèt. Bondye avili Moyiz aprè tout relasyon. Men byeneme, m ankouraje w. Grangou Bondye, pa kite pase w fè w dezobeyi a Bondye nan prezan. Toujou grangou Bondye nan prezan, nan fiti, e w ap finalman pa wè kòman Bondye ap kontinye itilize w. Ke Bondye beni nou.